Kòman nou ye, kòman nou ye fanmi mwen yo? Sa k ap fèt? Sa fè lontan m pa pale ansanm avèk nou. M vin koze avèk nou jodi an. E nou deja konnen non atis la deja ki se Bensy Balthazar. Avan sa, pataje videyo a, abòne avèk chanèl la. Yon moun ki potko fè sa, fè sa epi pou nou kapab wè bèl bagay, pou nou kapab jwenn bèl bagay k ap vini, ok, nan moman yo nou pral lage pou nou. Sa fè lontan, ou konnen akoz de tan ki fè ke mwen pa fè yon seri de bagay, isi pa pèmèt nou fè kèlke choz. M panse ke jounen jodi an, m ap lage ti bout videyo sa jis pou nou kapab gade ansanm avèk mwen, abòne, epi pou nou kapab mache ansanm avèk mwen tou, ok? Ok, m ap pran yon ti poz, m ap tounen ankò, ok? Mèsi. Jan m di nou an, n ap gade bèl bagay ki gen anndan la. Ok. M panse si yon moun bezwen bèl bagay, w ap jwenn. Ok. M ap montre nou sa k pase. M panse gen bèl bagay pou fi yo. Ok. Gen bèl bagay pou fi yo. Ok. Tout sa yo n ap gade, se tout se pou fi. Ok. Tout se pou fi. M pa konnen kisa n ap fè, kisa nou deside. Si yon moun vle kontakte, nou mèt kontakte m. Epi, m panse tout bagay ap rive sou nou, ok, an granmoun, an plen, ok, tout sa yo, ay nou vin, nou vin, nou vin nan pati fi yo nèt, n ap gade, ok, m panse nou menm medam nou renmen bèl bagay, depi nou tonbe sou yon bèl bagay, m panse n ap kouri rele moun nan, n ap di, oh, gade, m ap tann nou, m konn nou mèt rele m. Nou deja konnen, m te bay nimewo m deja, ok. Nou deja konnen l deja. Kontakte m. Si yon moun renmen sa m ap fè a, abòne, pataje l. Pataje l, ok. M ta swete nou fè sa pou mwen. E jis n ap gade paske li gran, ok. Gen bèl bagay. N ap gade atis la la tou. M panse n ap deja wè atis la. Men atis la, atis la klere. M pa konn sa nou wè. N ap deja wè atis la. M konnen gen anpil moun ki pa t konnen m men mwen. E sa k konnen m yo, yo abitye avè m deja. Wi. Men atis la. Men atis la. Do pou do. Men atis la. Ok. Gade bèl bagay, bèl bagay. Si yon moun, m konnen nou renmen bèl bagay, kouri abòne, pataje. Ok. Ok, sa se pati fi menm. Pati fi. Nou, m panse nou renmen bèl jip, bèl pantalon. Ok. Sa se komedyen lakay. Bensy Balthazar komedyen lakay. Nou deja konnen l deja. Li blagè. E li konn moun, wè sa m di w la, li pataje tou, ha, l'un aide l'autre, ok. M panse nou kapab konprann mwen, n ap konprann mwen kanmenm. Menm lè nou pa tande, m pa lage, se mwen di nou sa deja, akoz de tan ki fè ke nou pa tande m. Se tan ki pèmèt ke nou pa tande m, ok. M panse nou wè gen bèl bagay. M pa ay devan non, wè. M pa ay devan, nou deja wè. M pa ay devan paske fò wè la pou ta mache, fò ta gen machin nan men w. Fò ta gon ti machin pwòp kouri anndan. Paske anndan gwo, li laj. Sa se bagay timoun, mwen vin nan bagay, nan rad timoun, bagay ti bebe. Si nou bezwen, ok. N ap gade. Ok. Si nou bezwen bagay pou ti bebe. Gen tout bèl bagay la. N ap gade. Ok. Ok. Ti bebe ki fenk fèt. N ap gade nan mi yo. N ap gade nan mi yo, ok. Ok. Pataje, pataje videyo a. Pataje, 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 pataje. Len ede lòt, ok? Len ede lòt. Len ede lòt. M panse nou menm medam yo, nou renmen bèl bagay. Mesye yo, yo renmen bèl bagay pou mennen madanm yo, pou rele, fè madanm yo achte, ok? Nou kontakte m, epi yon moun ki renmen videyo a, ekri m, fè kòmantè, fè mete, ekri m anba chanèl la, di wi ou renmen l, di ou bezwen yonn. Ou mèt rele m nan nimewo m te lage a, ok? Ok. Gen bèl bagay m ap montre nou. Bagay timoun, ok. Nenpòt sa nou bezwen, n ap jwenn li pou timoun, pou granmoun, gen tout bagay, bèl rad, ok. Bèl pantalon. Nenpòt sa nou bezwen an, n ap jwenn li. Ok. Bèl valiz pou fi. Gen tout bagay nèt sa nou bezwen. Ok. Bagay yo bèl. M pa konn sa nou wè moun yo. Yo bèl. M pral montre nou yon lòt bagay. Sa vrèman bèl. Bagay pou ti bebe. Men ni. Waw. Waw. Lè chita sou li. Lè li anfòm. Ok. Men yo, men yo, men yo, men yo. Nenpòt sa. Nou kontakte m. Rele m konnya. M ap tann nou. M ap tann nou, ok? Men rad. Ok. Sa se bèl bagay. Nou rele m konnya. Rele m, rele m, rele m. Kontakte m, kontakte m. M pa konn sa nou wè nou wè. Yo vrèman bèl, yo vrèman joli. Ok. Ok. Ok, si nou renmen videyo a, ekri m anba chanèl la, di wi nou renmen l, e kontakte m, di wi nou bezwen, ok? Sa nou bezwen an, epi di m nou bezwen tèl bagay, epi m ap fè sa, m ap voye l pou nou kounye a. Nenpòt lè nou bezwen nan, depi nou bezwen l demen si Dye vle, rapidman, m ap voye l pou nou, ok? Fè sa rapid, fè sa rapid. Bye, m ap tann nou. Bye. Pati medam yo, sa vrèman bèl, sa vrèman joli. Gade, oh wow. Wow, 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 wow. Sa bèl, hein? Li bèl, li bèl, li bèl, li bèl, li bèl, yo bèl. Wow. L ap fè nou byen. Degaje nou, m ap tann nou. Rele, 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 rele. L ap fè nou byen anpil, ok? Se yon reyèl plezi pou m te avèk nou. M panse nou wè videyo a e nou wè tout bagay. M montre nou tout bagay. M panse nenpòt moun ki bezwen kontakte m. Bency Balthazar, komedyen lakay. M panse n ap bezwen kanmenm. Kontakte m, ekri m, di wi nou bezwen. Epi pou m ka fè sa rapid. Ok, pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje. Ok, m panse len renmen lòt, nou renmen atis nou an. M panse len ap ankouraje lòt. Ok, mèsi, bye bye. Medam yo, mwen renmen medam yo, m konnen nou renmen sa yo. Waw, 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 sa yo bèl. Lè nou mete yo, gade jan l ap ye, gade. Gade, gade, gade jan l ye. M panse nou wè, bèl bagay nèt. Nou wè, nou wè, bèl bagay.